genyen konbyen boul la? Bon, mwen konbyen boul nou gen la? Nou gen 26, 76, 46. 6 la te pote pou nou e 16, a yon boul pè 31, 33. Ok? Epi, m genyen loupin ni, si nou vle jwe loupin ni, m ap mete sou kote la. Loupin ni se 29. Loupin 26 se 29. Se toujou menm 76 la timoun, mwen sène Mont Blanc avè l. Mwen sène Mont Blanc, mwen di si Mont Blanc pa ban m 26, l ap ban m 76. E si l pa ban m 76, li ka ban mwen loupin 26 lan ki se 29. M wè tout nan kalkil la. Ok? San oubliye, nan lign 25 ki te soti maten an, a tout 75 lan timoun, 05 soti deja, li rete 2 0. Li rete 2 0 ladan l e gen yon boul flach 2 0. Sa vle di, nou gen 2 boul pè pou aswè a, se 33 avèk 2 0. Ok? 33 avèk 2 0. Epi nou gen konbyen boul? Nou genyen 26, 76. Mezanmi, tout pwent 6. M ba nou tout pwent 6 nèt, wi. Jodi a la. 26, 76, 46, 16. Epi m gon 5 pral fete la. Mwen menm, m pa janm vin bliye ti boul 5 yo. M pral lage l nan, m pral lage l la, wi. M gon 5 pral vini la. Li gen dwa kòmanse depi aswè la. Nou gen Sentantwàn ki pral vini pou nou la. Sentantwàn ap pote 36. M wè l nan kalkil mwen, se sa fè mwen tou mete l la. N'oublie pas m ba nou boul pou 24 è. M pa konn doulè nou, si n pa vle kenbe yo pou 24 è, m pa konn doulè nou. Konprann? Gon mòd la, lè n di m kenbe boul mwen pandan 24 è. Epi si nou wè m pa monte menm, si nou wè m pa monte menm, se ke boul yo la toujou. Konprann? Nou gon mòd nou pa vle tande. Konprann? Gon boul la k pral fè dekabès. Tès mwen, voye kado la m ba li. M bezwen yon bèl ti tèt kè konsa la pou m ba li ki boul k ap fè dekabès la. La degaje nou la. Konprann? Nou pa renmen kouraje moun twòp la. Voye ti kè la pou m di l ke je vous aime loto dekabès. Mete l konsa la pou mwen la, pou m di ki boul k ap fè loto dekabès. Vwala, mèsi wi. Sa vle di, boul ki pral fè loto dekabès la, timoun, li pa lòt ki se 31. Ou konprann? 31 ap fè dekabès. M pa konnen si l ap fè dekabès aswè a, men pandan 24 è gen pou l fè dekabès. 13 31, si Mont Blanc pa vle ban m 13 31 an dekabès, men kijan l ka bay li? 13 pa 31, oudimwens li bay li, oudimwens li bay li 13 36. Paske an 36 lan se pou, 36 lan se pou fèt sen an, Sent Antwàn, ok. Sent Antwàn timoun. Sa fè m di nou sa, bon, veye dekabès Sent Antwàn. Veye dekabès Sent Antwàn la timoun, bagay serye. Mete Sent Antwàn nan lavi nou la pandan fèt la le 5. Fèt la le 5 timoun. Nou sonje fèt la? Fèt la m kwè se le 5, le 4, le 5. 5 jiyè. Hein, pa vre? Nou pa konn anyen le 5, pa vre? Pa mete boul sen nan lavi nou, n ap konn jòj. Pa mete boul sen nan lavi nou la, n ap konn jòj. 131, bèl bagay, 131. Ou konprann? Sa vle di la, n ap mete, mwen m ba nou yon pakèt pwent 6 la, pwent 6 bal fè lòbèy, e pa se sa m pa konnen la. 26, 36, 26, 36, menm 86 wi, pase Mont Blanc. Ey fout manman, wè bon 86 la. 86 la se toujou menm semi miwa number, si Mont Blanc an vle bare figi m, 86 lan se toujou li menm ki 36 lan tou man. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di m ap ba nou lòt pwent 6 ankò, ki se 86. 1, 2, 3, 4, 5, 6. M ba nou 5 bagay ki 6 la, 5 nimewo ki 6. Ou konprann? M ap pral di nou a kisa pou n marye l la epi lapè. Ou konprann sa m di nou la? Nou genyen premye boul malè a ki se Mon Général 76. Non, Mon Général 46 pito, timoun. Ok, 46èm de lendepandans. Mon Général 46, ok. Dezyèm nan, apre jeneral la, li vini 76. Apre ti grad 76 la, li 26. Ou wè, si w mete 3 sa yo nan lavi w la, ou pa ka pa byen pase. Konprann? Apre sa, nou gen ti pitit la, m pa konn kote l soti, li pote yon 16 ban mwen. Ti pitit sa, lè w wè l di w on boul la, se mete l nan lavou. M pa konn kote l jwenn a sèz la, li di m konsa gon sèz k ap soti, m tou mete l lavou non frè m. Bon, pou lè n ap fè djapòt, nan tout konnen ti pitit la te fè n fè djapòt. Ou wè sa m ap di nou an? Sa vle di, m genyen, si w pa gen kòb, ou just pran 26 ka fè retounen l aswè a. Si w pa gen kòb, ou gen dwa pran 46 lan. Ou mèt pran 2 ti sa yo. 46, 26, ou konprann? Ou ka pran 2 ti sa yo la si w pa gen kòb. Men si w bezwen al fè manman penba a pandan 24 è, e boul 24 è m ap ba nou la, e konsa m mache mwen menm, m ba w boul pou 24 è. Ou konprann? Ou mèt refè fich ou, fè yon ti premye lwa, refè fich ou. Men sa, bagay serye. Wè si m te di nou sa. Sa vle di la, ou gen sa. N ap pran tout boul wè m ba nou la a timoun. Ou konn sa nou pral fè avè l? Nou pral marye li pou mwen. Ou kwè Monsen an ta gentan antre granm bonè sa a Jezi? M pral nan kalkil la la a wi mwen menm. M pral nan kalkil la la a wi. Sen an la genlè gentan ap pwente sou mwen la a wi. Sen an anvi pwente wi timoun. Sen an ap pwente an dekabès wi. Bagay serye wi. Ou kwè m fon jan la m ap sène tout imaj 13 a. E tout imaj 13 wi. A tout imaj 26 mwen ba nou la. Paske se sa m wè nan kalkil la la. M tou rete an jeneral e 246èm de lendepandans tou. Sa vle di, men, m tou rete an sen an tou. Sa vle di se tematik lan m pran la. M kreye boul la avè l pou nou aswè a. Ok, nou pati pou maryaj. Nou pati pou maryaj. Nou pati, ok, nou pati. M te gentan ba nou dekabès la deja, m pa konn doulè nou. Si n pa mete l nan vi nou la, ou konprann, depi n ap refè fich nou, tou mete dekabès sa a pou mwen, paske l ap fè dekabès. Sen ap vin vini sou nou an dekabès. M tou di nou sa, wi. Ok, m pa konn si se aswè a l ap tonbe non, men anvan 24 è la, gon dekabès k ap fèt. Ou konprann? Moun ki di 113 lan la, I like it. I really like it. 113 lan, mwen renmen l. Ok? Paske nòmalman, gen 13 31, gen 13 31 nan kalkil lan, konparativman a fèt sen an, se miwa, semi miwa number 36 ki se fèt sen an, se 31, 13 31. Ou konprann? Sa vle di, dekabès lan se 13 pa 31 ou 13 pa 36. Nadine te di nou sa. Jodi a le premye. Premye jiyè. M tou ekri l la pou nou, pou vin koresponn avè nou lè n pa jwenn. Ou konprann sa m di? M poko ap pale a moun la a non. Ok? Kite m konsantre m la pou m bay. Ok? Sa vle di la, m ba nou 476, 746, 100. M t ap pran 613 pito wi, moun ki di, m t ap pran 613 pito wi. M t ap pran 613, le poukwa, gon 16 k ap soti kanmenm, ou konprann, gon pwent 16, gon 6 nan bagay yo tou, ou konprann, gon 6 nan bagay yo wi. Paske ti pitit la li wè yon 16, e nou gen 31, nou tou rete nan tematik lan, ou konprann? Ti pitit la wè yon 16, e m gen 31, se swa li 631 ou 360, 316. Sa se lòt dezyèm tèt, twazyèm tèt loto, li bay 631 ou 613. M plis fò nan 13 la wi, mwen m plis kwè nan 13 wi timoun, ok. 613, lè m vire ti tèt loto a, l ap 361, 316, e 16 li te ban m, 316. 316, ok. Sa vle di nou genyen yon tèt loto, premye tèt loto a 476, 746, 613, 300, 300, 316. Ok? Sa se tèt loto nou, tèt loto 3. Pou maryaj la, m gentan ba nou dekabès la. Veye dekabès sa a pou mwen, mezanmi. Veye dekabès sa a jiskaske sen an rive. Ok? Jiskaske sen an rive sou nou. Kiyès ki la a? Nou tande? Aprè sa, n a di nou pa t tande. M di nou veye dekabès la, wi. Florida ale. Merci beaucoup, merci. M pa konn kiyès ki di Florida ale a. Mwen m pa konnen non. Antre nan gwoup mwen yo, m ap pran ti tèt aplikasyon la. A la dènyè minit w ap gentan repete maryaj lan pou mwen DG. Ok. Mwen di nou konsa, ti tèt loto yo se 476 746 Se toujou tematik fèt de lendepandans dèzetazini ki pral make pran jiska, sa vle di la nou kòmanse l. Nou kòmanse avè l la depi aswè a, paske mwen wè l nan kalkil mwen. Ok? Mwen di nou sou 476, 746, epi mwen genyen 13 ki trè trè pwobab, ok, 13 ka fè dekabès, m pa konn si l ap fè l aswè a, men gen pou l fè dekabès konparativman avèk fèt sen an. Fèt sen an ap kòmanse, bon, ant le 5 ou le, yon bagay konsa, 5 jiyè ou yon bagay konsa. Sa vle di m wè li kòmanse, m wè l kòmanse ap antre la. M wè l kòmanse ap antre nan kalkil lan la. Jodi a premye jiyè, e m gentan retrase l, li gentan nan kalkil lan. Sa vle di li gen yon 13 ou 36. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di fèt sen an, sen an pote 36 51, sen an pote 36 51, ok? Sen an e sa l pote wi kòm boul. Sent Antwàn. Sent Antwàn pote 36 51 24. Men mwen menm mwen just pran 36 lan pou ce soir. Ok? M just pran 36 lan pou ce soir. Si w vle marye, m ap marye l mwen menm, m ap fè ti maryaj sa a paske m ap fè ti maryaj sa a. Ban m ekri l la paske m gen twòp bagay ki ekri la. Paske m ap veye 10 sa a depi byen lontan, m ap pral ba nou l an 10. M ap veye 10 depi byen lontan. M ap veye 10 depi byen lontan la. Jodi a le premye, premye jiyè. Ok, m di nou konsa, mwen bay 476, 746, 613, 613, 316, moun ke di 116 la, m wè l nan kalkil la tou wi, frè m, mete l frè m. 1, 2, 3, 4, 5, 5 loto 3, 5 loto 3, epi nou di gon dekabès ki pou fèt, m pa konnen avan sen an gon dekabès l ap ba nou, bon m mete l la mwen menm. M di 13 31 pa, 13 31 pa 36 63, ok sa se yon dekabès li ye, m pa konn kijan l ap fè l, si se nan venn an dwat, m pa konn kòman l ap soti, si se nan venn an dwat, men gon dekabès k ap fèt kanmenm. 13 31 pa 36 63 ankò, wè, 13 31, 36 63, ok. Men, dekabès la ka parèt konsa. Men, dekabès la ka parèt konsa. 31, 31 pa 36, 31 pa 31. 36 pa 86. Ou konprann? E dekabès la wi m ap ba nou la. L ap fè l kanmenm. Paske li nan kalkil lan, li yon pakèt fwa, li yon pakèt fwa, yon pakèt fwa. E sa l di m nan kalkil la, ok? 1, 2, 3, 4. Dekabès la gen youn nan sa yo k ap fè dekabès, m pa konn kòman, men m plis si nan 31, 36, ok? M plis si nan 31, 36. Avèk nan 36, 31, 36 ou si yo mete sa an semi miwa number, li gen dwa, kwè la ban m 86, 86, 36. Ok, se 2 sa yo mwen renmen kòm dekabès la. Paske non, menm si ou wè m ba yo 86 lan, se toujou imaj de 36, ok? Se toujou imaj de 36 li ye. Sa vle di 31 36 ou di mwens 36 86, ok? 141 246. M di nou kenbe jeneral 46 pou mwen, kenbe jeneral 76, epi kenbe jeneral 36 pou mwen. 36 la la, kòman l ap tonbe la? 900, 936, paske 36, 36 fin wè mo la. 936, 936, 746, 476, ok? Bon, lòt yo, rès yo, si n vle kore, n a kore l, paske se maryaj pou 24 è m ba nou. Konprann? E nou refè fich nou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Epi mwen ba nou dekabès yo. Ba nou dekabès yo. Bon, mwen si m ka fè yon bagay avèk 33 sa la, bay ti la, bay 33. Boul bèl pou aswè a se 33 2 0. 33 2 0. Moun ki renmen lo? 33 2 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E 6 boul mwen ba nou la, wi, plis 2 boul pè. 1, 2, 3, 4, non, se 1, 46, 46, 76, 26, 36 yo ban mwen. 26, 46, 76, Loupin 26 se 29, 36. Ti pitit la te pou ban mwen 16 maten an. 1, 2, 3, 4, 5. M pa t kite 31 atè ditou mwen menm. 31 fò l nan fich nou. M pa konnen 31 sipoze nan fich nou. Ok timoun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 boul. M ba nou 6 boul avèk 2 boul pè. Men mwen seleksyone sa m pi renmen yo. Mwen di nou, se jeneral 46, se jeneral 76, se jeneral 26, se yo avèk 36 kòm boul sen an. Ok? Sa vle di, nou gen 1, 2, 3, 4 boul mwen ki preferab. Eskize m, 4 boul favori. Eskize m. Ok? Men ni. Se ti tèt 6 sa yo. Konprann? Epi n a kore 13 31, l ap fè dekabès, sa vle di, lè l ap fè dekabès la, se an, li ka vini an loto 4, ou di mwens an maryaj. Lè l ap fè dekabès, konsa l ap vini. Ok? Dakò timoun? Sa m te pote pou nou, wi, aswè. Monchè, 04 sa pral frape nou fò, wi. Ban m ba nou maryaj, maryaj sa. N ap marye pou mwen, ou kwè m te ba nou l? Bon, mwen si m te ba nou l. Fèt de lendepandans lan ki se 76 pa 04. Ok? M tou ba nou l konsa. M tou ba nou l konsa. Simon Blanc tou pouse l konsa. 76 pa 04. Fèt de lendepandans lan. Katriyèm mwa, non, katriyèm jou, m pa konnen, lè ou di la, epi 76. Paske se 04, 04, katriyèm jou, 07 se jiyè a, 76, ok, se ane a, ok, ane a m pouse li, m ap pouse ane a avèk tout, avèk 04, ok, se ane a avèk 04 la pou nou fè maryaj la, ok, 04 40 pa 76, ok, konprann? Se m wè l nan kalkil la. Si m pa t wè l, m pa t ap ba nou, men m wè l. Ok? Ok. Bon, mwen sa n ap rakonte la. Konbyen tan l fè? Ah, tout tan sa. Like, Merci beaucoup, merci. Bon, mwen 31, 39, wi. Ah, ouais, la, wi, yon bèl boul, wi, yon bèl boul, wi. Wi, ou gen bèl boul tou, wi, men. Bon, e mizè, mizè, mizè poko, poko konn, mizè poko konn. Wè, ou gen 31. Men si w te mete 931, ou t ap bèl gason. Konprann? Ban m tèt loto. 931. 931 ou 936. Bagay serye, wi. Non, nou pa vle koute. Pran de boul sa ou mete la, mizè, mizè poko konn nèg Okap. Wè, nan boul ou mete la 31 an, ou konprann? Ou wè m rete an pwent loto avè w a 9, e m mete 31, sa vle di la, loto a la. 13 31, 931, tou vire l jan w jwenn li an la, w ap jwenn tèt loto a ladan. Ou konprann?